Depi plis pase 2 mwa, gen plizyè ti avyon diferant konpayi k ap fè trafik ayeryen ant Gonayiv ak Pòtoprens gras ak pwojè ayewopò Hugues Saint Pierre ki enplante nan zòn Savane de l'Espoir ki nan zòn Taras, nan antre sidwès vil Gonayiv. Se Misyon Evanjelik Ebenezer, yon ONG entènasyonal ki se mèt pwojè sa ki te kòmanse depi nan lane 2004, men ki te kanpe pou plizyè rezon. Reveran Pastè Michel Morissette ki se prezidan Misyon Ebenezer Gonayiv ap eksplike. Misyon Ebenezer te antre an kontak avèk biwo nou Ozetazini e fè vini yon pilòt ki te vini avèk yon ti avyon eseye ateri l. E lè sa l te di ke, a wi, zòn sa a, li trè favorab a reyalizasyon pis, paske l di la a se bon, se bon nèt. Antanke espesyalis, se li ki te ankouraje nou. Aprè sa, sou prezidans gouvènman, sou prezidans prezidan Aristide, te vin genyen yon volonte ankò pou yo te kapab pouswiv pwojè a avèk, pou nou menm. Epi se konsa, sa k la a kounye a vin reyalize sou sa nou te kòmanse a. Se te yon bèl bagay nèt. Vòl inogiratif la, li te fèt nan 2004. Difikilte moun genyen pou vwayaje sou wout nasyonal la jounen jodi a ki souvan gen barikad akoz sitou mouvman peyi lòk la, ta youn nan prensipal rezon ki pouse responsab misyon Ebenezer yo nan Gonayiv rekòmanse ak pwojè a. Mwen konn sonje nou gen yon delege depatmantal ki mouri konsa, sa l te bezwen, oksijèn li te bezwen, pa t genyen ni nan lopital La Providence. Pran wout la avè l, li gentan mouri anvan n rive. Non, sa se te Alphonse Bedouin ki te mouri konsa. Gen plizyè konpayi prive ameriken ki gen kontra ak misyon an ki mete avyon 5 a 21 plas pou transpòte pasaje yo. Tout avyon nou gen la yo se avyon ki anrejistre Ozetazini. Donk, nou pa fè vòl entènasyonal paske nou poko otorize, men se pou sa n ap travay. Malgre avyon k ap ateri oubyen vole sou pis la, sa pa anpeche MTPTC ki se yon enstitisyon piblik k ap bay kout men nan pwojè ap travay pou agrandi ak pou asfalte pis la. Direktè depatmantal MTPTC a enjenyè Blondeau Divin di travay sa a p ap pran tan pou rive nan bout li. Nou menm tou nou te pase pa vwa sa a nan jou ki te pase yo la a, e nou wè pis la te gen anpil segregasyon, e nou te estime ke antanke travo piblik pou nou te vin la a pou nou retire segregasyon, pase gredè, e pase woulo pou te konpakte l, pou nou te fè pis la nòmal avan pou nou enprenye li, pou nou mete asfalt sou li. Fò n di, nan sousi pou pwoteje pasaje k ap frekante espas la kont van ak solèy e menm lapli, gen konstriksyon yon anga ki prèske rive nan bout li. N ap raple, nan lane 2004, sou ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, te gen travay ki te kòmanse reyalize sou pis la. Men sepandan, evenman politik ki te genyen nan epòk la ak siklòn Jàn ki te inonde vil la te kraze tout sa ki te deja fèt yo. Exalus Mergena, Gonayiv, pou Lavwadlamerik.